Sa a, nou ta renmen ke laprès kapab kesyone, piske nou gen aksè, nou gen mikwo, se nou ki sèl nan manje a, se nou ki kapab wè mesye dam sa yo ki pran peyi an otaj, pou nou ta konnen poukisa Leta ayisyen fèmen seksyon sa a ki pale de seksyon sivil. Paske gen penal, gen tribinal koreksyonèl, wi, yo kreye de mwayen. Swadizan yo di w y ap fè odyans koreksyonèl. Men poukisa pa janm genyen syèj ki pran pou ta gen de odyans sivil? Paske odyans sivil la, li pèmèt yon moun ki gen yon kay 200, 300, 400, 500 mil dola jouska yon milyon dola. Li pèdi l, alòske nèg la ap fè teyat paske li libere yon prizonye yo te arete nan arimaj. M pa gen pwoblèm ke prizonye, wi gon konba kont sa yo rele prizon prevantiv pwolonje. Men kisa nou di avèk moun ki gen magazen, avèk moun ki gen tè, avèk moun ki gen kay, avèk moun ki dan lèzafè? Sa vle di son peyi ki fèmen pou pèsonn moun pa vin envesti, ebyen yo fèmen sa yo rele tribinal ki gen, ki la pou òganize lèzodyans sivil, paske nou menm nou gen yon pakèt gwo chèf. Gwo gwo chèf, dè zansyen minis, dè zansyen direktè jeneral ki rantre k al vòlè byen dyaspora. E pou m pa di nou, gen nan yo, se atravè anpil endis montre yo tiye anpil avoka ladan l, tankou mèt Monferrier Dorval. M te vle tribinal yo fonksyone pou n al montre men de nèg k ap vòlè byen moun, yo pa gen ni tit, ni kalite, ni papye, yo pa menm avoka. Pa bliye, mèt Monferrier Dorval mete deyò yon rapò ki ta pral soti, 300 avoka ki pa gen papye. E pami yo, se de gwo nèg, nèg ki te ansyen minis, ki di yo te minis, epi ki pa menm gen papye kote yo fè dwa. E k ap mache vòlè byen moun, dè e dè milye. Mwen menm m gen pwosè ki ta dwe pase nan tribinal sivil ki evale plis a 15 a 20 milyon dola ameriken. E se chèf ki vòlè byen yo, se moun ki jij ki nan byen yo. Lè w pran ka madam Kòk Telo, kay kote li te ye Vivi Michel, se kay l ale, pwopriyetè kay la aletranje, li bay moun yo 40 mil dola ayisyen, li fè gadyen an soti, li pran posesyon kay. Nou genyen Covington Laboule 12, se menm bagay. Nou genyen Mèt mesye Jean Henry Céant, nan gwo pwosè a Jean Henry Céant, li bloke tout sistèm nan, se li k ap nome jij, se li k nome komisè gouvènman, se li, epi pa gen mwayen pou n pote. Nou genyen Camille Leblanc, se de moun yo nou gen de gran dosye ki mache dechèpiye, vòlè byen moun yo. M gen tit la nan men m. Tit de pwopriyete anrejistre, transkri. Lè n rive, lè n jwenn moun yo nan kay la, nou mande kiyès ki vann. Yo di se Camille Leblanc k vann kay la. Camille Leblanc pa gen papye, l pa gen anyen, men l vann kay la. Ou moute la, nèg yo òganize yo trè byen. Camille ap vòlè byen moun, Céant ap pase byen. Men fò m jwenn yon tribinal, fò m jwenn yon kote ki m etabli pou m moutre èske kay sa a, pwopriyetè sa a, dyaspora a, pwopriyetè, mèt li pa ann Ayiti, li aletranje, men manda l ban mwen pou m defann moun sa yo, vwala ke tribinal la pa fonksyone, yo fèmen, se yo k nan pouvwa. Fò nou konnen, m fini la, fò nou konnen, menm lòske w pa wè nèg sa yo pran syèj, men se yo k mete minis jistis, se yo k nonmen komisè gouvènman, se yo ki konseye minis, premye minis, ebyen, y ap dechèpiye moun yo, y ap deposede moun yo de byen yo, alòske nou pa gen yon kote pou nou ta pèmèt pou avoka nou ta al defann dwa moun sa yo. E se pou sa maten ankò nou atire atansyon piblik la pou n mande Leta poukisa yo fèmen seksyon sa a ki anndan sistèm jidisyè ayisyèn nan, ki se sa yo rele seksyon sivil la. Wi, yo fè de grimas swadizan di y ap fè odyans koreksyonèl. Men kote odyans sivil yo? Kote pou m pote plent? Kote pou m al fè valwa moun sa yo y ap deposede yo de byen yo? Ebyen, se pou sa maten n fè konferans lan, pou n te kapab atire atansyon piblik lan, atire atansyon lopinyon nasyonal ak entènasyonal, kote Leta ki la a, gouvènman sa a, gouvènman kriminèl ansasen ki la a, yo fèmen lajistis epi y ap mache vòlè, deposede peyi, ni peyizan, ni dyaspora, ni moun ki ann Ayiti, de pwòp byen yo, paske moun yo pa gen rekou pou sa. Mèsi. Se ke pwoblèm Mèt Morancy poze la a, se yon pwoblèm fondamantal, se yon pwoblèm majè. Men pwoblèm nan, m ta di, li bokou pli vas. Se ke nou pran nan yon konplo. Gon konplo ki planifye a pi wo nivo de Leta. E se nan kad sa a, ou pral rann kont, depi, m ta di, dèzane, de twa zan, si nou swiv byen, Leta ayisyen atravè ministè de la jistis pa enterese a fonksyonman yon branch nan tribinal la, sa yo rele branch sivil la. Ou wè yo nome yon komisè gouvènman, ou wè komisè gouvènman an ap fè chowòf, envite laprès pase nan tèl komisarya, e di l ap libere nan kad batay kont sa yo rele prizon prevantiv pwolonje. Ok? Konbyen, w ap wè konbyen moun li lage, li libere yon moun, epi ou wè medya, anpil tole, anpil estravagans, poutan yo pa konsyan ke sistèm jidisyè a menm kraze nan men yo. Kòman nou gen de jij w ap peye, alòske pa gen kote pou yo pran syèj pou yo travay? Kòman nou konprann gen de moun, gen de dyaspora ki gen de byen, bon, m p ap menm di dyaspora, Si nou ta gade byen, Leta ayisyen fèmen kesyon komès ann Ayiti. Ou imajine w, menm jan ou wè Mèt Morancy sot di la, Leta ayisyen met ansanm, yo vòlè 2 bato moun. Yo vòlè bato. Pandan yo vòlè bato, kesyon bato, kesyon sa yo, se ta kesyon tribinal sivil ki ta dwe trete sa. Sa yo fè, yo asire yo tribinal sivil la pa fonksyone. Ou gen kay ou, ou gen tit de pwopriyete w, li anrejistre, transkri, gon patwon ki nan kay la, ke w pa gen okenn rekou, ou pa gen okenn kote ou ka pote plent pou li. Tribinal sivil ki te kapab pèmèt ke n al vide kontansye, m pran avoka pou m ta al fè valwa revandikasyon m kote yo deposede m de byen m genyen, Leta ayisyen fèmen tribinal sivil la. Alòske lè se yo menm ki bezwen vòlè yon kay, yo gen 2 jij yo bay non jij mafya ki debake san jijman nan men yo, pa gen tribinal sivil k ap fonksyone okenn kote, ebyen avèk yon òdonans dwayen siyen ba yo, abilite yo, akonpanye yon jij de pè, swa yo vin mete w deyò, swa yo pran posesyon kay ou, epi ou menm, kounye a 2 men nan tèt ou, w ap rele anmwe, ou pa konn si pou moute, si pou desann. Mwen m gen 2 ka nan men m. 2 moun ki nan dyaspora a, dosye yo nan tribinal, mwen angaje avoka pou akonpanye moun yo pou kapab defann enterè yo, tribinal fèmen, pa gen jij. Alòske nan menm jij sa a, menm tribinal sa a ke nou okouran k fèmen an, gen yon desizyon k soti k ap egzekite moun ki vrè pwopriyetè yo. Lè vrè pwopriyetè yo mentnan ta bezwen yon rekou, yo pa gen kote pou y al fè rekou. Sa vle di nou pran nan mafya òganize, e se pou sa nèg yo t ap goumen. Yo pa t gen kay pou yo dòmi, yo pa t gen kay pou yo met madanm yo, pou yo met pitit yo. Se de moun yo k sot andeyò san kay, yo mache pale tout jounen nan radyo. Kounye a yo asire yo yo pran pouvwa, yo pwofite de moman an, y ap mache vòlè byen moun. Kounye a m ta renmen konnen poukisa CSPJ, antanke pouvwa dògàn, antanke pouvwa ki la pou kontwole fonksyonman lajistis, kòman ministè de la jistis, kòman pou avoka yo tou ki viv de tribinal, pa fè okenn kontestasyon, pa fè okenn bwi, pa pale sou kesyon sa kote nèg yo fèmen pati sa nan lajistis. Alòske gon pakèt moun k ap soufri, mwen gen de pwopriyete tè moun yo, se gade w gade w wè moun ap travay sou tè a. Enben, premye devwa w, se al pran jij de pè fè konsta. Lè w fin fè konsta, ou pa ka al okenn kote avè l. Epi, se de moun yo k travay nan de kondisyon ekstrèmeman difisil, k achte tè sa yo, k achte kay sa yo. Enben, m panse konferans maten an, se yon konferans pou nou te fè konsta sou sa nou te kab rele non disfonksyonman lajistis de fason reyèl. Lajistis la fonksyone pou lamafya. Lè gouvènman bezwen pèsekite yon moun, w ap jwenn jij denstriksyon. Lè gouvènman bezwen regle afè l, w ap jwenn yon jij. Men kan se popilasyon an ki genyen yon dosye pou ta pote devan lajistis, pou lajistis ta di yon mo pou pèmèt moun sa pa pèdi byen an, ebyen, se yon skandal. Mwen menm, se poutèt sa maten an, e m te akonpanye Mèt Morancy ki se avoka nou, e nou ka konprann, si avoka a li menm, ki se yon bwa vèt, ou wè bank la ap fè sa avèk li. M pa bezwen di w pou moun ki pa gen vwa yo, pou malere ak malerèz ke yo ap dechèpiye. Ebyen, nou.